dezyèm faz kote ke pou n al nan negosye avèk bandi jodi a la. Jan bagay la rive la, kote l rive la. Aprè tout kalite moun ki mouri nan peyi a. Gade ankò maten an, Doktè Beaugé mesye fiziye l a Dèlma 31. Èske nan faz nou ye la, se faz kote ke pou n ap nan negosye avèk bandi? Èske se nan faz pou n ap nan kesyon dyaloge avèk bandi? Mwen gen de nèg k ap pale, y ap di ke sa ki la li fè pati de plan. Se vre ke li fè pati de plan. Men an nou rete nan reyalite a, se kwa la reyalite? Yo di w gon gwoup de nèg, gen de nèg mwen kòmsi k ap di ke, o wi, bandi yo, gen moun avè yo, yo pran popilasyon kòm boukliye imen. Pa gen pwoblèm. E m te di l nan emisyon Maten Deba wi, yon moun ki aksepte rete nan baz bandi jodi a la, se poutèt ou konnen ke a nenpòt ki moman ou kapab pase kòm viktim kolateral. M konnen li pa fasil pou kèk moun non. Men jodi a, si w rete nan yon zòn bandi, ki se yon zòn de non dwa, yon zòn ki se teritwa pèdi, ou gen posiblite pou kite zòn nan, pou al fè yon ti tan deyò, apre sa w a tounen, fò w dakò tou ke a nenpòt ki moman, ou ka pase kòm viktim kolateral. Sa se premye bagay la. Dezyèm bagay la, nèg ap di ke sa ki la l fè pati de yon plan e ke sa ka mennen nou vè yon jenosid. Ekoute, madam, mesye, ou pa ka trete yon maleng avèk grenn kafenòl, ni grenn saridon, non. Jodi a la reyalite se kwa? Jodi a gen yon pakèt jèn gason ki aksepte ke gen de moun mete zam nan men yo, ki brainwash yo pou al touye moun ki se ayisyen menm jan ansanm avèk yo, jèn gason menm jan avèk yo. Epi jodi a w vin di m ke ou pa t konnen. E ke jodi a se itilize yo itilize w paske yo vle fè yon jenosid nan peyi a. Ou pa t konnen ou pa t gen dwa fè sa. Èske ou pa t konnen ke ou pa t gen dwa jodi a ap fè sa? Non sèlman w fè l, e w ap kontinye fè l. Epi anplis, w ap bat lestomak ou sou tout rezo sosyo, w ap di ke, o wi. Non, ekoute madam, mesye, sa ne pourrait pas marcher comme ça. Sa pa ka mache konsa. Yon komisyon de dezarmeman e de rensèsyon, jodi a li pa ka mennen nou nan kesyon dyalòg. Paske jodi a, madam, mesye, nan faz nou ye la, nou pa ka nan faz ni dyalòg, ni negosyasyon. Se mwen menm Louko Dezi. Se mwen menm Louko Dezi. Nou sonje? An 2004, kòmansman ane 2024. Se mwen menm wi nan maten deba ki te di mesye yo dezinye yon moun pou gouvènman an negosye avèk yo. Lè sa potko gen tout derapaj sa nan peyi a non. Potko gen tout dega sa nan peyi a non madanm mesye. Te gen moun yo kidnape se vre, men lè a se te an nan debi ane 2024 la. Se mwen menm Louko Dezi ki te mande sa. Mwen di mesye bandi yo, degaje nou mesye si nou entèlijan, chèche yon moun ok ki pral reprezante nou donk nan negosyasyon sou tab avèk gouvènman. E mwen ki te di l. Men jodi a an 2025 mesye, kalite dega nou sot fè nan peyi a la, epi jodi a n ap panse ke pou peyi a, kòmsi peyi a pral nan negosye avèk nou la. Nou kòmsi la nou pral, li pa posib madanm mesye. M pa konn kisa komisyon pral fè. Men sepandan, sur le volet de la réinsertion Galette, jan ke Premye minis lan di l la, Premye minis la li Didier Fils-Aimé, donk komisyon ki la a, Misyon l klè, se mete sou pye yon cellule de planification afin de travailler rapidement pour la réintégration des jeunes et des enfants en conflit avec la loi. La mise sur pied de la CNDDR montre la volonté du gouvernement et du CPT à mettre un terme fléau de l'insécurité. Donk sa se pozisyon Alix Didier Fils-Aimé. Si se pou ka pèmèt ke Nou te ba moun pale, lè n te di ke yon jèn jodi a ki deside kite gang, k ap veye chèf gang nan pou l sove, ki swete bay tèt li, remèt tèt li a la jistis oubyen lapolis. Kòman sosyete a pral wè jèn sa a? Èske se ba li bwa kale oubyen èske se aksepte l pou n kapab reyensere l nan sosyete a? Mwen te poze pwoblèm nan nan maten deba deja. E se li menm Alexis Didier Fils-Aimé kòm premye minis ap fè jodi a la. Donk komisyon an, vrè misyon l, ok, vrè misyon komisyon an, ok, se mete sou pye yon cellule de planification afin de travailler rapidement pour la réintégration des jeunes et des enfants en conflit avec la loi. M pa konn si w dakò Galette avèk pati sa. Ba li, e ke ta gen de konntenè nan dwàn nan ki gon sil sou yo ki make Do not open, yo pa ka ouvè konntenè sa yo. E se sou baz sa ke li menm li entèveni kòm delege depatmantal. E m ap ba nou manti, sa li antre nan atribisyon delege a. Se djòb li. Se djòb li. Oke? Li fè l. E l fè l avèk lapolis. Mentenan, sa te ka rive ke enfòmasyon pa sa. M pa konn si w dakò, Galette. Sa ka rive ke enfòmasyon pa sa. Sa ka rive ke yo ba l yon fòs enfòmasyon. Men lefèt pa lekèl ke Vis delege a, voye ba li on chofè ki ta swadizan chofè direktè dwàn nan, pou ta vin pwopoze l 250 mil goud, jiska petèt 300 mil goud, e sesi, on kòb ke l ap gen pou l touche chak mwa. Donk, nan dwàn nan, m p ap ban nou manti, sa vin soulve, anfèt, sispisyon lakay li, pou l, paske pou li vin konprann ke, aprè, a Malin toutalè, a Malin m ap rele w talè, m ap rele w talè, m ap rele w talè a Malin, oke. Si gon dosye kontenè k ap pale, e ke kontenè yo ta gen zam ladan yo, oubyen de bagay ke, ki ilisit, de bagay konsa, e ke yo pa wè kontenè yo, e li gen enfòmasyon an sou kesyon kontenè yo. Kounye a, vwala ke, olye ke, anfèt, kesyon kontenè a li vin sou tab la nan diskisyon ke li menm li ta dwe gen avèk direktè dwàn oubyen avèk lòt pati ki gen avèk kesyon kontenè a, epi se yon chofè ki vini, epi yo pwopoze l 250 mil goud avèk posiblite pou l ta negosye jiska 300 mil goud, egalman 500 mil goud. Madam, mesye, pa gen okenn nèg chèf k ap fè travay pa l, mwen di wi, pa gen okenn nèg chèf k ap fè travay pa l la de fason seryez. Yon nèg ki kwè ke jodi a li se chèf e l pa kwè nan kowipsyon. Paske si delege a se yon moun ki te kowonpi, oke, li t ap antre nan dinamik, nan jwèt òf ki fèt a li menm nan, savwa pou l te resevwa 250 mil goud nan moman l ap trete dosye a, avèk posiblite pou l touche kòb sa a chak mwa nan dwàn nan. Oke? Sa vle di ke jodi a, kòm mwen tande, alò, gon ti zòrèy ki ban mwen galèt ki di ke gen de moun nan CPT a ki pa dakò, kòmsi yo pa fin twò kontan. Gen de moun tou ki nan sektè lòt nivo, anfèt nan lòt nivo pratikman nan peyi a, nan kesyon komès, nan kesyon dedwane machandiz, ki pa kontan tou. E yo ta wè delege a, par le fait que yo ofri l yon lajan, li pa aksepte, yo ta kòmanse wè misye kòm yon sètèn menas. Dayè, il a dit ce matin, li se yon moun ki gen anpil menas ki plane.